Hey, Olitubers! Nan videyo jodi a, n vin pataje avè w yon aplikasyon ki ka pèmèt ou download videyo sou YouTube, Facebook, avèk anpil lòt aplikasyon ankò. Gade videyo a jiska lafen pou n ka moutre w kòman aplikasyon sa fonksyone e sitou ki kote w ap jwenn li paske li pa sou Play Store. Like videyo a si w renmen sijè a, abòne ak chanèl la si w fenk rive sou li, ann kòmanse. Aplikasyon sa rele VidMate. Si w ale sou Play Store ou pap ka jwenn li, ann pran yon egzanp. VidMate. Wè li la, li pa disponib e defwa ou konn jwenn yon pakèt lòt men ki pa vre aplikasyon. Pou nou ka jwenn li, nou prale sou Google. Lè n rive sou Google, n ap tape VidMate download. Up to down. Ok. Apre premye a, up to down. Men ni la, sa se vre aplikasyon an. La, n ap klike sou dènyè vèsyon. Epi la, n ap klike sou telechaje. Se byen fasil. Si nou pa ka jwenn li, m ap kite lyen an nan deskripsyon an pou nou. Donk, lè nou fin telechaje li, l ap moute konsa la. Nou pral tcheke. Pa egzanp, si n ta vle telechaje yon videyo sou YouTube, men ni la, tout aplikasyon ou kapab telechaje sou yo, men yo la. Nou ka klike la, kote ki ekri sit la, pou nou wè tout aplikasyon ki disponib sou li yo. Wè la nou wè YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram, avèk yon pakèt lòt ankò. Sa vle di tout aplikasyon sa ou wè la, men ni n ap gade SoundCloud. E bon, sa yo e pou bay plis de 18 an. M pa konnen si nou gen plis ke 18 an, n al degaje nou. Epi la, si nou bezwen telechaje sou youn nan yo, nou ka annik ale, pa egzanp, sou YouTube, nou klike sou YouTube la la. Epi nou fè rechèch videyo nou bezwen an. E apre, ann pran sa kòm egzanp, yon videyo ki tou parèt la, n ap annik klike sou videyo a. Epi la, kote ki gen ti flèch desann sa la, n ap klike sou li. Donk la, nou wè yo ba nou l nan 2 fòma, jan nou ta vle pran l lan. Anlè a se mizik, si n ap pran l an mizik, n ap klike sou youn nan kalite sa yo y ap ba nou an. Gen de fwa yo konn ba nou an MP3 oubyen lòt fason. Anba a se videyo, n ap pran l nan fòma nou vle l la. Toutotan, mwen wè nou desann pi ba la, la 480, 720, sa yo pi bon kalite imaj. Se menm bagay la, si n vle download yon videyo nou te wè sou Facebook, pa egzanp, ann klike sou Facebook la la. Epi la, si nou potko ouvè Facebook la sou li, l ap mande nou pou nou mete email nou, modpas, etc. Si nou konn mete l deja, l ap parèt konsa la. W ap annik klike sou Go to Facebook. Epi, w ap rive sou kont Facebook ou a. E l ap ba ou, ou pral chèche ou menm ki bò videyo a te ye. Si ou te pataje l sou jounal ou, oubyen m pa konnen, w ap chèche kot videyo a ye a. Pa egzanp la, ou wè yon videyo la. Sa se yon videyo li ye, w ap annik klike sou ti flèch sa a. Byen fasil, l ap ba w kòman pou download li. Si se an odyo oubyen an videyo, jan w ta vle l la. Pou Instagram, se menm bagay la, lè n rive sou aplikasyon an, n ap annik klike kote ki ekri sit. Si nou pa tou wè l devan la. Epi n ap klike sou Instagram. Wè la, li ba nou menm TikTok, Twitter, yon pakèt lòt aplikasyon ankò. Nou pran egzanp pou Instagram nan, n ka annik klike la sou Instagram. Epi n klike go to Instagram. Si nou potko, si nou te gentan konekte avè l, si nou potko, y ap ba nou kòman kote pou nou konekte ak kont Instagram nou an. Epi se byen fasil, n ap ka jwenn kote pou n download videyo. Depi n rive sou videyo a, n ap annik wè ti flèch la, n ap annik klike sou li epi baw. Wè li, si n ap gade la, kont lan moute nòmal, nou n ap gade wè menm yon foto nou ka download, n ap annik klike sou ti flèch la, se videyo, menm bagay la, byen nòmal. Nou ka download tou pandan ke nou t ap gade videyo a sou YouTube la tou. Pa egzanp, nou sou YouTube la la, e nou wè videyo a, pa egzanp, nou renmen l, nou ta renmen download li, n annik klike sou li. Epi la, n ap annik klike sou pataje. Epi, n ap wè kote down e VidMate la parèt la, men ni ti ikon nan la, wè l kote l ekri download video, n ap annik klike sou li. L ap voye w dirèkteman sou VidMate la, wè li, li tou lanse la. Epi w ap ka download videyo a, swa an fòma videyo jan l ye a, ou di mwens an odyo jan w vle l la. Men ni la, epi tou w ap annik klike sou telechaje, w ap chwazi fòma ou vle l la, epi w klike sou telechaje. Men mwayen sa li pa disponib pou lòt aplikasyon yo, tankou Facebook oubyen m kapab di Twitter, Instagram, bagay sa yo. Se depi w wè videyo a, se pou vini sou VidMate la menm, epi pou antre nan kont ou an, w al chache kot videyo a ye pou download li. Se sèlman sou YouTube la, ou ka annik wè videyo a sou YouTube, annik klike sou pataje, epi tou w ap jwenn ti ikon aplikasyon an, epi w ap klike sou li, w ap ka telechaje l nòmalman. Se yon bagay nòmal li ye, pa gen kè kase ankò, pa gen ankenn kontrent pou download yon videyo, kèlkeswa sou YouTube, sou Facebook, Instagram, avèk Twitter, etc. Felisitasyon paske w rete nan fen videyo a, kounye a si w te renmen l, like li, epi pataje l avèk lòt zanmi ke ou ta renmen fè yo konnen kòman pou yo ka telechaje yon videyo sou YouTube, sou Instagram, Facebook, etc. Epi abòne ak chanèl la si w potko fè sa. N ap kwaze nan yon lòt videyo.